Ebyen konpatriyòt mwen yo, moun ki gen tatou yo, moun ki gen sa nan tèt li a, ti kòd sa yo, moun ki fè tatou sa yo, an nou leve vwa nou ansanm, an nou mete tèt nou ansanm pou nou al kase Palè Dayiti. Paske depi w gen sa yo nan tèt ou, ou gen sa yo sou ou, ou pa lòt ke yon ti gang. Mwen menm mwen viktim deja. Depi an 2019, stil mwen te deja kondane m sou entènèt la. Ebyen jounen jodi an, mwen vin avèk yon lòt non pou nou. Mwen konnen apati de jodi an, kote ke mwen met sa yo nan tèt mwen la, mwen se yon ti gele, mwen se yon ti vòlè, mwen se yon ti kasèt kay. Mèsi bokou. Babay. Zanmi m yo, ou menm ki genyen l, ann fon gwoup WhatsApp pou nou fon reyinyon pou nou kapab konn ki nouvo plan n ap gen. Paske depi w gen sa nan tèt ou, ou gentan pa bon moun, ou se pi move moun ki egziste. Ann leve vwa nou ansanm pou nou sèvi pèp ayisyen an.